Fresh, fresh, fresh! SPRD News pote Flash News. Nan menm moman ke nouvèl la tonbe, nou pataje l ansanm avèk ou, e konsa ou va konnen tout sa k ap pase a chak jou an Repiblik Dominikèn. Lendi ki sot pase a, Depatman Deta ameriken anonse ke yo koupe viza Jean Alain Rodriguez. N ap raple w ke Jean Alain Rodriguez se yon ansyen pwokirè jeneral an Repiblik Dominikèn yo akize li de kòripsyon, detounman byen piblik. An bon kreyòl, sa vle di lè yo fè yon bidjè ki pou fè yon pwojè pou pèp la, ebyen li vòlè kòb la. Oubyen li detounen kòb la ale yon lòt kote. Men daprè li menm ak avoka li, li di li inosan. N ap raple w ke yo te mete l nan prizon nan Jayallo pou 18 mwa. Men kounye a yo fè yon lòt akò ak li pou yo bay prizon a domisil. Epi li peye yon kantite kòb ki se 50 milyon peso. Sa vle di l ap rete lakay li, li p ap ka soti, epi yo mete yon GPS nan pye li pou yo ka gen kontwòl tout kote li ale nan kay la oubyen yon lòt kote ki pi pre. N ap tou fè w konnen ke gwo nouvèl sa a te rive jwenn nou nan kad jounen entènasyonal kòripsyon dan lemond, epi tou Prezidan Biden te siyen dekrè sa a pou bay plis pase 30 moun de diferant nasyon sanksyon ladan yo te genyen Ayisyen pou n pa site Jean Max Bellerive ansyen premye minis ayisyen an. Pwochen videyo n ap vini ak ki kantite politisyen dominiken ki tonbe anba sanksyon ameriken deja pou kòripsyon. Nou pa rete non, men n ap tounen ankò, konsa ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye like, kòmante e pataje videyo a, konsa fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w Joyeux Noël et bonne année 2024.